konfyans lan, se li k ap pale w mal. Move zanmi fin pran lemond nèt. Kou genyen ou pataje, kou pa genyen y ap pale w mal. Ou konn gen yon zanmi epi w fè l tout konfyans. L ap mòde w, l ap soufle w, fè w tout sa k pa gen sans. Lè kout la nan men nou, n pataje l an 50. Lè l kontre lòt zanmi l, li trete w s on pa bon. Move zanmi, move zanmi, move zanmi anvayi tout lemond. Move zanmi, move zanmi, move zanmi anvayi tout lemond. Move zanmi fin konble mond lan. Moun ou fè konfyans lan, se li k ap pale w mal. Move zanmi fin pran lemond nèt. Kou genyen ou pataje, kou pa genyen y ap pale w mal. Ou konn gen yon zanmi epi w fè l tout konfyans. L ap mòde w, l ap soufle w, fè w tout sa k pa gen sans. Lè kout la nan men nou, n pataje l an 50. Lè l kontre lòt zanmi l, li trete w s on pa bon. Move zanmi. Ya bro, sa k ap fèt? Apa nou nan fòm menm, nou menm sa k regle. A m pa wè w monchè, m chita lontan m ap tann ou la baz. Bon, machin mwen gon ti pwoblèm, m pa sòti avè l. Devan lakay la m chita. Ebyen ok, pa gen pwoblèm, m ap tann ou baz. Bye. Ya, m ap tann ou. Ok, pa gen pwoblèm. Mwen poko janm ap rive la. Zanmi fin konble mond lan. Moun ou fè konfyans lan, se li k ap pale w mal. Move zanmi fin pran lemond nèt. Kou genyen ou pataje, kou pa genyen y ap pale w mal. E pa gen bèl ti gason la. Epi m rete nan anndan kay m fèmen. Cheri, m ap souse yon zo kanmenm. Fò m al souse yon zo. Oh, se demwazèl la ki la. Hey, are you okay? Hello, I can I help you? Oh, oh, pale kreyòl. Ou ayisyen? Wi, se ayisyen. Alright, nice. Mèsi anpil. M pral mete w fon ti chita pou w ka repoze w, tande. Non, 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 m pa rete twò lontan. Non, ann ale, ann ale pou fon ti rilaks apre ou kapab ale. Petèt ou te genlè ap kouri lontan, right? Fin konble mond lan, moun ou fè konfyans lan, se li k ap pale w mal. Move zanmi fin pran lemond nèt. Kou genyen ou pataje, kou pa genyen y ap pale w mal. Ou konn gen yon zanmi epi w fè l tout konfyans. L ap mòde w, l ap soufle w, fè w tout sa k pa gen sans. Bwè yon ti dlo. Mèsi anpil wi. Ok, it's okay, it's okay. By the way, non pa m se Eric. Non pa m se Angel. Oh, Angel. Enchanté, Angel. Enchanté. Sou katye a w rete? Yeah, m rete ka madam Loulou. M pa konn si w rekonèt li ou pa. Oh, ka madam Loulou an. Bon, m toujou wè l sou katye a vrèman, men m pa konn wè w. Ou fèk vini? Yeah. Oh, ok. Se byen. Antouka, ou gen yon bèl non, wi, Angel. Mèsi. Ok, de rien. Ok. But, Eric, m p ap rete non, mèsi anpil, wi. Ok, pa gen pwoblèm non. Avan tou, m ka gen nimewo Angel? Sa pou fè nimewo m? Just pou m ka tcheke sou ou pafwa pou m konn èske w ok, paske m twouve sa ap nesesè kanmenm. Ou si se pou sa w mande m nimewo m nan? Of course. Ok, pa de pwoblèm, ban m mete. Ok. Men li. Ok, mèsi Angel. De rien. An pasan, m te vrèman kontan wè w e m pa regrèt difè ke mwen ede w tou. Mèsi bokou, se mwen pou di mèsi pou sove m. Dakò. Ok, an pasan m ka akonpanye w pou m mete w pi wo? It's ok, m anfòm, ou pa bezwen enkyete. Non, m vle fè sa pou m plis sekirize w. Ou pa bezwen enkyete w, yon lòt fwa, ok? Ebyen ok Angel. Ou fè ase. Ebyen ok. Dakò, bye bye. Dakò, m ap rele w. Ok. Alright. Kyèt mesye. Ti grenn sa pa mal non menn. Antouka, e kòmansman k bay fen. N ap swiv. Antoulèka cheri m pase sou ou. Li pa mal menm non. Jan m te bezwen yon moun pou l ede m ak tout sa m gen pou m fè loulou yo. Anben cheri, ou tou anba men m wi. Men Angel ou ka fè l, ou konn fè l cheri. An nou kaka m manke kase ti zago m. Antoulèka Eric byenveni cheri. Bonswa mesye John, kòman w ye? Oh, trè byen wi, tout bagay anfòm? Tout bagay anfòm, e ou menm? Anfòm, nou la. M t ap eseye rele Baby. Li gentan sot travay? Non, madanm ou poko vini. Oh, ok, ok. Kòman jounen travay la pase? Ah, konnen fatig, fatig. M ap fè yon monte la, m ap repoze m la. Ah, men, mesye John, m te prepare yon ti manje la, m pa konn si w ap mache avè m, silvouplè. Oh, M pa manje san madanm mwen non, m ap tann baby vini ma manje. Ok, mèsi kanmenm, m ap tann lè baby vini ma manje. Bon, an palan de sa, chak m sot travay la m toujou wè w chita la, si w pa ap fè manje, ou pa janm fè yon eseye sòti? Bon, m pa gen zanmi pou mennen m sòti. Se ou menm a madanm ou pou ta mennen m sòti, nou bizi. Se yon lè m ap tann ou pou nou sòti. Oh, ok, m konprann sa, men ou pa oblije tann e lè nou la pase Baby lè lè map travay li antre defwa lèm antre e lè sa l nan travay ou ka sòti ou konprann. Non. Ret nan kay la pa fin twò bon. On lè weekend. Sa pap deranje w? Ok map pale a baby sou sa ok. Ebyen ok. Ok. Pa manje lè madanm ou pa la. Yon madanm pou met nan bouch ou sèlman. Bon mwen fè l di ke mwen pran kanmenm cheri. Pa enkyete w. Wi, banm nouvèl lè w mouri. Lale lalalala. Oh Mesye John ap benyen. Jodi an la fòm pran cheri. Oh pwomèt ou anpil, pwomèt ou anpil. pwomèt ou anpil, m pwomèt ou anpil. Jodi an, fò m konn sa w pote nan djapot ou cheri. M ap tann ou la. Pwomèt ou anpil, m pwomèt ou anpil. Oh, Andrea, sa k ap fèt? Mesye John, ou sot benyen? Ya, m sot fè yon ti rafrechi kò m la, wi. Ou gen bèl kò, wi, Mesye John. Mèsi. Bagay dosye. Oh, kòman sa, Angel? E zanmi madanm, bon, si madanm m ap parèt la, l wè bagay sa la. Ya, bon, sa k ap genyen? Se yon sèvis m ap rann ou. Non, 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 m ka siye kò m pou kont mwen. Non, pa, stop, Angel, stop. Ah, stop it. Ah, ki koze sa, mesye? Oh. Madanm m ap parèt la vin wè jan de bagay sa la menm. Tout sa m fè, tout jan m vire pou m pran w, w ap fè ridikil m poko ka pa vre? Ebyen cheri w ap chita la, nan pla men. Fò m souse yon mant kanmenm. Antouka l gen bèl kò wi. Mesye, pou Angel pa krent pou l ap manyen m, pou l ap di m gen bèl kò, si m kapab ba l siye kò m pou mwen. Mesye oh! Antouka fò m pale a Baby sou bagay sa wi, paske bagay sa enòmal. Wi, fò m pale a Baby sou bagay sa. Bagay sa biza anpil menn. Ban m siye kò pou ou. Mesye oh! Antouka. Loulou, pòt la ouvri wi. Kòman w ye la madanm? M anfòm wi cheri, e ou menm? M anfòm wi. Sa w genyen madanm? Fè m vin la sou tèt. Sa k pase? Ok, kot Junior? Li anndan. Ok. Ou pa pran madanm? M pran non cheri. M prese. Tèt chaje. Ou prese pou al jwenn Angel. Sa k pase? Sa k pase? Loulou, ok, ou konn poukisa m fè w vin la? M fè w vin la paske m poukò m la, m bezwen relax mwen. Manti. Manti? Manti, e pa vre. Yes, m bezwen relax mwen. M konnen w pa t ap rele m la si w pa t gen yon bagay enpòtan pou di m. Sa l ye? Di m. Anyen. Pa mwen m di w vre non cheri. M jis bezwen, m santi m. M santi w ban m kòd la twò long epi m just Pa jwe non machè, di m sa w gen pou di m nan. Pa pase de kote. Di m sa w gen pou di m nan. Brèf. Ban m di w cheri, ou pa janm chèche travay pou Angel? Chèche travay pou Angel? Oh, ou menm wi. Ou menm wi bèz. Chèche travay pou Angel menm. Oh, madanm. Èske ou ka lage jèn fi a la nan kay la la ou pa. Ou pap bal, ou pap chèche, ou pap bal anyen poul fè epi poul chita toutan. M poko te ka chèche travay pou Angel. Se kounye a, pandan mari m vini an, m ka chèche travay pou Angel. Men ou panse ke mari m poko asepte on zanmi ret avè m nan kay lan epi pou m kouri al chèche travay pou li? Se ke m te tou pran desizyon m pou kont mwen san mari m. Tèt chaje. Sa k pase? Ban m di w Bès, ou fè Angel konfyans anpil. M te di w sa wi, m te di w sa deja. Ou pa ka fè lòm konfyans a 100%. Ou ka fè moun nan ti kredi. Men, se pa Bondye moun nan ye, ou pa ka jis kouri al fè l konfyans. Men Angel, m konnen l. M konn Angel lontan. M pa konnen si l vin gate kounye a. Angel di w yon bagay lè w t al lakay la? Non, Angel fè w yon bagay, li di w yon bagay? Sèl sa m ap di w, fè trè atansyon avèk Angel sa. La a, ou fè kè m sote. Bon, e best friend mwen ye, si yon bagay pa fè m byen, se nòmal pou m di w, pou m di w sa. Yeah, whatever sa ye a, jis di m li. Dènyèman, lè m te pase lakay ou a, m pa konn si l te di w sa. Angel pa t di m anyen. Demwazèl la wè mwen, bon m pa t menm gentan antre paske m te jwenn li deyò a. Epi l di m ou pa la. And then li Men ou pa sonje ki jou? M pa sonje ki jou. And then li di m konsa, Oh, ou mete l la, ou pa janm chèche travay pou li, oh ou mete l fè sèvant li. Oh, sèvant menm Bès? Wi sòm. M menm di l konsa ke m ap ede l. Ou konn poukisa m di l sa? E pa paske m kwè nan li, paske m konnen w. Paske nou byen lontan, m konn kiyès ou ye. Dayè, lè w vin di m Angel ap vin la, Angel lakay ou, men m ap tire pye jiskaprezan. M pa t ap janm asepte a sa Angel di an. Men ou konnen kòmsi moun sa yo lè w gen lontan ou pa wè yo, sitou se pa yon moun te abitye avè l. And then, m jis di l, m jis di l ok m ap ede l, m pran nimewo telefòn li. And then, lè m rive nan machin nan m pa ba w manti, m di m ap di w sa kanmenm, e sa k fè w wè kè m cho m pa ka rete, and then m di w vini, m rele w la pou w vini pou m ba w pawòl sa pitit. Angel! Yes. Sèvant mwen. Epi pitit, Angel, m trete Angel menm jan m te ka trete w antanke best friend mwen, tankou yon sè. M pa vle kite Angel fè anyen non nan kay la pou mwen. Paske a plizyè repriz, l ap plede fè travay, fè manje, m di l non, stop, se yon guest li ye lakay mwen, m pa ka vin ba l ap fè travay pou mwen. Pou Angel ta di w m kenbe l tankou sèvant mwen. Mèsi anpil sè m. Epi w wè lè m rive lakay la m ap rive sou do pye Angel. Fon ti chita ou twò prese. Fon ti chita. Bès, non pa gen bagay konsa oh. Ban m di w, m sispèk tifi sa s on pwazon. Ann swiv li pito. Ouff. Swiv. Apre sa Angel vin di la a. Depi lè m te al lakay ou a m te wè tifi sa te toutouni an m te gentan wè s on ti rache l te ye. Sonje m di w sa. An nou swiv li pito epi w ap wè. W a ban m nouvèl. Mwen m pa rete non. Mwen m tou ale. Kisa? Sa vle di kounye a la ou pa ka fè yon ti tan avè m la piga w al nan pale anpil non sonje m di w sa. An nou swiv demwazèl lan pou nou konnen pou konnen kisa w ap fè avè l. Paske non sèlman ou gentan di John sa, m pa vle kòmsi pou al nan pale anpil avè l epi pou al mete l deyò, sonje sa w te gentan di John, ou te gentan di John se bon zanmi w, pou w pa al wont, an nou swiv li pito. Ok, pou w pa al wont devan John an nou swiv li pito. M te gentan, m di w lè m moute nan machin nan m di, en en, m konn zanmi m. Se manti w ap bay sou tifi a non. Tèt chaje. Sa vle di w deja zanmi m deja pou m ap bay manti sou moun. M pa renmen fòm tèt li men w konnen m pa konsa. M pa ka believe bagay sa non. Ann ok. Bès, m ale. Ann swiv. Hey baby. Hey mommy, how you doing? Alright. Sa w fè la? Gade yon match la. Humm, toujou konsa. Ou pa vle anyen pou bwè? Ban mwen dlo non, silvouplè cheri. Ok, m ap vini. Kounye a, ki match w ap gade la a? Argentine. Kòman jounen an te ye? Jounen an te anfòm cheri, jounen an te anfòm. Fatig. Ou pa bezwen di. Yeah, yeah. An palan de sa cheri, fò nou pale wi. A kèl sijè? Pale de zanmi w lan. Angel, sa l genyen? Li fè w yon bagay? Non, li pa fè m anyen non. Ou konnen akoz ou te gentan di m ke w ap ba l fè kèlke jou la, bagay sa yo. Yes. Men mwen ap kouri prèske sou 2 mwa la, m pa wè okenn mouvman ki fèt. Eske l prale? Ah men cheri, ou pa bezwen menm rive sou sa, ou konnen. Se yon jèn fi, lè l prè an, se paske e 3 mwa l te mande nou, ou konprann? E 3 mwa l te mande nou, e l pral kouri sou 2 mwa. So, n ap aranje li epi pou l ale, nou pa ka twò prese ansanm avèk li, se yon sèvis l ap rann nou, ou konprann? Wi. Se yon sèvis l ap rann li, epi lè l prè pou li ale, l ale. Mwen menm m pa gen pwoblèm non. Si se pou mwen menm li te ka rete la. Fè tout tan li vle. Humm that's a surprise. Yeah, m tap renmen pou l fè tout tan la li vle men m jis, you know. Ou menm ki pa renmen zanmi ou di bagay konsa antouka wap vini. Yeah, m tap renmen pou l rete la fè tout tan l vle but m jis on ti jan you know map map mande kisa ka fèt pase ou konnen l al travay m bezwen konn kisa ka fèt e si Kilè lap sòti oubyen si lap fon ti tan plis la paske ou te di 3 mwa. E n ap kouri sou 2 mwa, m pa vrèman wè okenn mouvman ki fè kòmsi se yon moun ki vle ale. Ou wè sa m vle di? Ebyen, lè l prè l ale, cheri, lè 3 mwa poko rive, 3 mwa poko rive, ou konprann? Ou on ti jan fè m sou dout, m panse se yon bagay li fè w oubyen. Bon, m pa vrèman wè avè l. M pa vrèman wè avè l. Si l ta fè m yon bagay, m t ap di w sa, cheri, ou konnen nou pa. Pa gen pwoblèm. Yeah, e sa m ta di w tou. Bon, e si se yon moun ou fè konfyans tou, an palan de sa? La, w ap fè m doute plis. Non, m ka mande w cheri, se pale n ap pale, you know, sa monte nan tèt mwen. E si se yon moun ou ka fè konfyans, m pa vle pou l vini nan mitan. Paske dat Angel la, li pral gen pou di prèske 2 mwa. Men 3 mwa poko rive papa. Men nou pral kouri sou 2 mwa la wi depi la. Yeah, ou konnen se travay l ap travay, li pou l senp pou l al on kote. Ou konprann, m pa ka di l soti konsa. Humm jan w pale a m pa konprann. Non, m pa pale nan okenn fason non, ou konnen. Nan sans sa mwen menm ou konn avi m deja. Ou konprann? Se te pou mwen menm li te ka fè tout tan li vle la. Vrèman? Yeah! That's a surprise! M t ap toujou renmen pou l la, men m jis on ti jan konsène de kisa k ap fèt, ki mouvman k ap fèt. Ou konprann? Aprè 3 mwa a pase. Ou konprann? Antouka, lè lè a rive, lè li fin save sa l ap save lan pou l al pran plis pa l, p ap gen okenn pwoblèm, oke? P ap gen okenn pwoblèm. Ok cheri, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm, ou konnen mwen menm tout sa w vle mwen vle l tou, so m pa gen pwoblèm. M espere l pa ba w move jan, nenpòt sa k pase a fò w di m cheri. Non cheri, bon m pa prèske wè Angel non. Kote w prale w bèl konsa cheri? Okenn kote non papa, m jis fè m bèl pou mari m. Oh. Ou pa renmen sa? Non cheri. Bèl bagay. Ou vrèman bèl wi manman. A te di ti pale a ou te vin fè avè m nan la pou mete tout swag sa a sou ou. Bien sûr, ki pwoblèm ki genyen? I love it, I love it. Thank you. Loulou! Oh, Angel. Vini non cheri, sa k pase? Wi madanm, m te bezwen nou fè yon ti pale. Vrèman? M swete m pa deranje nou. Non, ou pa deranje, okontrè. Jis chita non. Eskize m. Pa gen pwoblèm. Sa k pase cheri? Ya, m pa konn si mari w ka kite nou a nou de, paske se yon ti jan pèsonèl. Ok, pa gen pwoblèm. Enben, m ap vini cheri, ok? M ap vini. Bye papa. Bye manmi. N a pale talè. Yes baby. Sa k pase manman? Kiyès k ap rele m la granmaten sa mezanmi? Arline! Hey pitit o! Mwen Nan wòs la m ye la wi, pou ti tèt fèt ou te envite m lan la a. M vin chèche yon bagay, m pa jwenn anyen non. M pa jwenn anyen, m genlè prale, e m pral gade nan mòl la sa m ka jwenn la. Wi, jan m te di w la, w pa bezwen pè. M sou ou, m sou ou. Enben oke, dakò, pa gen pwoblèm. Wi, n ap pale, dakò. Kote w pral la, w ap soti? Non. Ou konnen, fò n rele sou tou a. Ebyen, sa l ye wi. E sa baby sot ap di m la? Sa vle di m twò bèl pou m ret nan kay la? Ou bèl. Sa k pase? Talè a la, m te tande mari w ap pale. Genlè mari w pa fè m konfyans menm. Ah, come on Angel, si te pou bagay sa, ou deja konnen sou ki pwen mari m ye, m deja di w sa. Se yon moun ki pa vrèman renmen zanmi, l ap toujou tcheke pou l konnen èske tout bagay ok, bagay sa. Ou konnen. Li fò l tcheke. Se pa konfyans. M panse sa pou l alèz. Talè a li te di m konsa ke li pa gen pwoblèm pou ta menm fè plizyè tan la. Ou wè l kòmanse ap alèz. Ok, m konnen ou fè m konfyans, pa vre? M fè w konfyans cheri. M fè w konfyans. M pa enkyete w. Ou wè ti mennaj? Non. E sa m ta di tou, ou pa janm di m anyen de mennaj ou. M panse se yon ti mennaj ou pral di m ou rankontre nan 2 mwa ou gentan gen la. Oh, mezanmi, m t ap kontan. Non, paske m te tande l ap pale avè w. Non, non, pa enkyete w, boubou. Ebyen, ok. M ap kite w, wi. Oh, w ap chita la? Ok. Ebyen, ok. Ban m bwè l, pitit. Bwè non, manman. Ou kiyès k ap gad match la? Baby, kiyès ankò? M ap vire l mwen. Vire bagay la. Enben ok bye kòkòt. Mezanmi, lè ap mache sou mwen la, ban m gentan gade si m te ka kouri nan mall la. Oh! Se pa Rachel? M pa wè kiyès sa non. Se Daniela! Oh, Dani! Kòman w ye? Dènye fwa nou. Vini, Dani, vini. Oh, oh! Dènye fwa nou rankontre se te nan lanmò sè m nan. Wi, sa fè lontan. Kòman w ye? Kòman w ye menm? Mezanmi, gade jan moun yo bèl. Mezanmi, e ou menm? Kote w ye konsa? Apa se jèn w ap pli jèn de jou an jou, Rachel. Ah, pitit, ou konnen n ap fè efò ak kò a. Kote w ye konsa, Daa? M nan peyi a. M te vin fè yon vizit. Ou konnen mwen gen yon ti fèt m pral la, m te vin tcheke yon bagay la, m pa jwenn li. M ap kouri m al nan mall la la. Mwen menm, se yon bagay m vin tcheke la. Ban m pran nimewo w epi n ap gentan pale, tande. Wi, mete nimewo w la cheri. M prale, m ap rele w, tande. Ok. Ok. Rele m pou m ka save pa w la. Wi, m ap osito ke m sòti la. Rele m wi, Rachel. M ap rele w. Se pwen di w konsa, mwen gen zen pou ou. Dakò? Dakò, cheri. Ok. A la pwochèn. A la pwochèn. Ok. M pral met yon ti bagay nan san m avan, tande. Ou wè li? Antèn nou sa te li depi yo manje w n ap konnen. Ou manje w, ou manje l, ou manje w, ou manje l, ou manje w, ou manje l, ou manje w, ou manje l. Men tou do kay la, se la yo manje w la. Nan koridò a, se la yo manje w la. Avèk de yo meti a, se la yo manje w la. Men nan machin nan. Se la yo manje w, manje w, yo manje l, yo manje w, yo manje l, yo manje w, yo manje l, yo manje w, yo manje l. Mesye John! Mesye John! Sa k pase Angel? W ap sòti Mesye John? Yeah, m gon bagay m pral regle a yon zanmi m la trè enpòtan. Silvouplè, ou ka akòde m 2 minit pou m al eskize pou tout sa k te pase yo, ok? Yeah, pa gen pwoblèm. M jis ta swete ke sa pa repete ankò, ou konprann? Wi, m konprann. Ou ka bwè yon ti vè avè m? Non, ou konnen m pral kondi, m pa ka bwè alkòl. Petèt lè m retounen nou kapab fè sa. Si w padone m vrèman pou sa k te pase a, m panse yon vè p ap deranje w. Ok, pa gen pwoblèm. Ok. Bon m pran yon vè. Ok. Pa ban m anpil non Angel, m pa yon moun ki renmen bwè non. Pa bezwen enkyete. Mèsi. Wi Mesye John. M vrèman dezole pou sa k te pase a. Ya, jan w wè m te di w lan, ou konprann fòk nou pran anpil prekosyon paske w konnen zanmi madanm mwen ye, epi se yon mesye marye m ye, byen ke w konnen sa, vle di gen kèk bagay nou pa sipoze kite, si yon erè te fèt pou nou kite l ap fèt ankò. M swete w padone m pou sa k te pase a. Ya, nou pa gen pwoblèm. So, n ap jis, ou konprann, pase sou sa epi n ap kite l la. Ou konprann sa m vle di w? Ok, m swete madanm ou pa tande sa. Non, m p ap di baby bagay konsa. E sa k fè m di w bat pou sa pa rive ankò, ou konprann sa m vle di w? Ok, mèsi. Bwè non. Ou konnen m pral kondi, m pa ka bwè twòp. Men sèl sa, m p ap fè w anyen. Ou konnen l vrèman bon, madanm ou konn achte. Baby ya, baby achte bagay sa yo byen. Vrèman bon. Li vrèman bon. Ya. Sa p ap mete toujou, ou konnen m pral kondi. Pa mete anpil, sa bon, sa bon, sa bon, sa bon, ok. Ou ban m twòp. But ou pa renmen l? Li bon, but ou ban m twòp, ou konnen m pral kondi, m gen randevou an. Ou konprann talè la fò m ale. Sa p ap gentan fè w sou. Tou dayè l pa gen anpil alkòl non. Non. Ou serye? Li gen anpil alkòl wi. Ou wè li? Antèn nouvo satelit depi yo manje w n ap konnen. Yo manje w, yo manje l, yo manje w, yo manje l, yo manje w, yo manje l, yo manje w, yo manje l. Men sou do kay la, se la yo manje w la. Nan koridò a, se la yo manje w la. Avèk Leo Messi, nan koridò a, se la yo manje w la. Avèk Leo Messi, se la yo manje w la. Men nan machin nan, se la yo manje w la. Yo manje w, yo manje l, yo manje w, yo manje l,